5 bagay ou dwe konnen de fanm. Nimewo 1, youn nan pwen fèb natirèlman fanm se zòrèy li. Afòs ke l ap tande, li gen posiblite pou l obeyi e pou l enfliyanse, ki kontrèman avèk gason, gason an plis kirye nan sa l wè ki kapab kontamine tout rès kò li. 2, fanm se te premye moun ki te dezobeyi Bondye, malgre Dye te ba yo yon pinga, men fanm se te premye moun ki te dezobeyi Bondye. Nimewo 3, se nan fason fanm brav. Fanm nan tèlman brav, li kapab avèk yon polisye ki gen zam nan men li twonpe l, malgre l konnen polisye a ka touye l, li kapab avèk yon bandi, li twonpe l, malgre l konnen sa kapab parèt fatal pou li, li kapab avèk yon bòkò, li twonpe l, malgre l konnen bòkò a ka vann li nan dyab daprè kilti nou etsetera. Katriyèm bagay ou dwe konnen de fanm, lè yon fanm renmen w tout bon, le jou ou ou ta fè l yon bagay ke l santi l pa ka padone ankò, lè l pa renmen w ankò, li ka fè w tout bagay. Se sa k fè, si w ta rive fè yon bagay ou tande l di w li padone w, selon sa ou fè a, fòk ou fè anpil prekosyon, paske pafwa, padon repete nan bouch, men l pa rive nan kè. M pa jeneralize l, men souvantfwa, sa souvan repete. E se sa k fè, replik medam yo souvan vrèman fatal. Senkyèm pou fini, se nan vant yon fanm, sila ki te gen pou bay lavi a ki se Jezi Kris, li te pase. Se sa k fè ou souvan tande moun y ap di fanm se manman lavi. Fanm bay limyè nan lemond. Kidonk, fanm pa sèlman yon sous de negativite, men fanm tou, non sèlman yo itil, men se pa yon fanm lemond te vin benefisye lavi etènèl an Jezi Kris. Si manman w toujou la, sè w la, kouzin ou, matant ou, kèlkeswa fanm ki nan antouraj ou ke ou vrèman apresye, pataje ti videyo sa avè l pou di l yo ekstrèmman enpòtan nan sosyete a, yo gen plas yo e yo vo anpil pou nou. M konnen videyo sa yo nou souvan pataje yo nan yon moman presi, nou rele fèt dèmen etsetera, non. Fanm ta sipoze ap fete chak jou paske gen bagay se sèl fanm ki ka fè l pou ou. Si ou te renmen ti videyo sa, yon lòt fwa ankò, abòne ak paj la e pataje l ak yon zanmi. Se te un homme, une histoire, Bondye beni w.